ou frekan anpil. E pa sa k sandal ou vini sot Sendomeng. Wouch, mezanmi, men papi. Beb, ou pa di m si w t ap vini fè m sipriz. M pa te di w m ap vini. Bon, m ap vini la kanmenm pou m ta di w m ap vini. Pa fè m bagay konsa, tande. Kòman n ap chape konsa? E pa yon sa ke madanm m ap chape, ou frekan anpil. E pa sa k sandal ou vini sot Sendomeng. M ap vini, m vini jan m vle, gwa nan mouda n to, lagwa n to, takou n to, tout jounen n to nan mouda moun to, mwen m vin nan to. Oh! Mesye! Pwoblèm. Oh, kòman m fè? Espanyòl to, si w pa konprann to, se paske w devan pòt to, ban m pase n to. Se finan to. Sa moun espanyòl sa oh? Konsa m to m pale espanyòl nan leve bannann to. Se konsa m to. Madanm eskize. M toujou panse se Sendomeng m ye paske tout jounen gwada ap kouri nan mouda moun. Madanm banm pase. Moun nan peyi ou ye moun nan peyi. Ah ou pa nan kòm m tou banm pase. Oh God yo pa pale konsa. Tout jounen map di God yo ke lo ke yo pa pete banm senti non. Bon bon yo pa konn sa wap di a. Kòman fè pa konprann to a? An djo pa nan to kabajo. Yo la paske ka pale espanyòl pase m tou. Pa lage m non. Lo viento ka vin nan to todos los días to ta curando para mí para mí alto.